se pa kado TikTok ki fè Siz ap ouvè kò l. Share live la pou mwen, envite on tonton, envite on matant. Non, Siz ap desann kalanbè yo, l ap pran m nan live pa m pou 2 live rankontre. M pa nan chawony, m pa nan moute live chawony. Siz rele m nenpòt 50 000 fwa. Siz rele m nenpòt 50 000 fwa m pa pran apèl Siz. M pase nan live li, l voye demand pou mwen, m cancel demand la paske m pa t sou pale a kenn chawony. Ok? M pa t sou pale a kenn kalanbè. Chama li ap vin di m li sèvi lwa, manti w pa sèvi oken lwa. Fè m wè w pran nèg la back. Dayè Chama li si tèlman sezi, Chema li oubyen Chama li jan l rele a si tèlman sezi, Yo sezi lè yo wè Dora, foto Dora avèk nèg la, Suze rele m, Suze di m, sa w di, sa m wè la a, èske se vre? Mwen di, kisa? Li di, e pa bòs Jala m wè k avèk Dora la? M di wi. Li di m, m di sa k genyen? Li di ou fè kòmsi w pa konnen, fò, jan, ou twò trèt ou menm. M di kisa? E li ka kouzin mwen an wi. Mwen di, o! Menm yo, yo menm yo menm yo sezi lè yo wè ti gason an plase a Dora. Bann dezespere dèyè zozo, bann ti grangou dèyè zozo, bann ti kriye dèyè zozo. Chemali se madivin ou ye, al fè madivin, al fwote krèk. Al fè yo kase zong anndan tou koko w. Al fè yo kase zong anndan fè langyèt ou. Kounya m wè w chita la w tounen chen anraje, w tounen yon ti souflantchou, ou tounen yon ti toutous. Yo pa bay manje grangou, ap kriye dèyè gason. Si nèg la te renmen w, li tap ret ansanm avè w, koko santi, ou gon pitit, nou plen pitit nap chèche bòs ki pou vin okipe pitit pou nou, timoun nan manje anpil, li bwè anpil, li kaka anpil, li toujou bezwen rad, kounya se bòs Jala ki ta pral pede voye lajan pou okipe pitit Walnè, e pou Walnè al travay pou l okipe pitit li, boul langyèt manman Wanè, boul langyèt manman pilòt la, boul langyèt manman Siz koko koko tranbleman de tè, boul langyèt manman Chemali. Koko fo zong, koko madivinèz, zèl tabatè fè langyèt manman w, manbo kaka, manbo chawony, a kisa w manbo a? Nèg la ale menm konnen w pa konnen, se sou rezo sosyo w konnen nèg la ale, ou wè l plase a Dora, gad depi tann dat nèg la achte kabann bay Dora l ap poste sou rezo sosyo, si tèlman w sòt ou pa konn li ou pa konn ekri. Ou konprann? Ou si tèlman sòt ou pa konn li ou pa konn ekri, nèg la poste videyo l ansanm a Dora menm wè w pat wè si l t ansanm a Dora se yè m fè nou wè sa nou rele m nan telefòn bann chawony bann kalanbè m tande nou ka pale avè m ou pa wè si tèlman m pale ansanm avè w m wè w bagay gade w panse sa madivin gason w tap pale la lè w wè l ap fout ou souflèt pou bouzen paske l ba ou a lòt fanm ou kreke Suze Suze se kouzin ou bò Walnè paske w ap konyen ansanm avèk kouzen Suze w ap fè madivinèz ansanm avèk Suze kounya m tande nou ka pale ansanm avè m Menm ke w tande w madivin che ou pa ka pale ansanm avè m, ou t ap fè kò ou t ap fè kò fè w mal. Ou konprann ou pa wè jan m ap pale ansanm avè w, ti kriye pou gason. Ou pa wè jan w ap kriye pou gason, nèg la pa bezwen w, nèg la vire do l l ale, menm pete l pa pete bwèt. M al nan live jodi an, nèg la la m ap pale de ou, menm di l pa di sispann site non w. Nèg la pa bezwen w paske koko w santi. Nèg la pa bezwen w paske djòl ou santi, ou pa konn li, ou pa konn ekri, bouzen sòt. Ou kite Ayiti. Pou madivinèz. Madivinèz la pran w, li retire w nan men yon lòt madivinèz, li antre w Sendomeng. Lè w te Ayiti w ap fè madivinèz, pitit fi w gen w te bay dwèt la. Se fanmi Suze ki te fè, ki te voye Suze al pran pitit la nan men w an Ayiti pou pa t fè l tonbe nan madivin. Boul langyèt manman w madivin kaka. M te konn dosye w nan Akayè, m te konn sa w t ap regle nan Akayè, m te konn chawony ou te konn ap fè nan Akayè, bay moun fo lwa, pede ap fè jèn lame selès. Ap fè kaka ansyen ansyen depòte wal jamayik yo depòte w boul langyèt manman w chemali boul langyèt manman walnè boul langyèt manman siz boul langyèt manman pilòt la bann bann fanmi chawony bann fanmi kalanbè bann mouda ekoulman boul langyèt Manman nou bann ti kriye pou gason, bann dezespere dèyè gason, yo separe gason sou nou yo pa ban nou bann ti kriye kounya la se kòb kay la wi, se pou kòb kay la wi lap kriye la, se pa nèg la l sonje vre non, ki lanmou, ki love ou te konn bay nèg la ke sa, ou te konn fè manje pou li lè lal sendomeng, ou kwè e nan restoran ou mennenl, ou mennenl nan club al bwè kleren tankou 2 tafyatè 2 kaka kleren.